Zanmi Salomon Gitaro, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. E jodi a m vini avèk yon videyo ki vrèman, vrèman, vrèman enteresan pou fanatik nou yo. E m panse ke videyo sa a se yon videyo ke anpil moun t ap tann. E jodi a nou vini avè l. E se kòman w kapab devlope gam pentatonik lan pou w ka fè solo. Paske tout kòmantè nou resevwa anba videyo yo se de solo moun yo pale. E se pou rezon sa nou vini avèk yon egzèsis ki vrèman enpòtan pou ou, pou w kapab pratike e pou w kapab kòmanse konnen kòman w kapab fè solo. Nou pral kòmanse videyo a. E pandan m pral kòmanse esplike nou, nou pap wè vizaj mwen ankò. Nou konnen. E nan moman ke m pral esplike a, se pa vizaj la k ap enpòtan, se wè tout kò gita a, wè kòman m ap fè. Egzèsis ke m pote pou nou an apremidi a, se gam pentatonik de fa majè. Ok? M pral montre nou nòt yo, m pral vokalize nòt yo pou nou kapab wè. Epi, m ap montre nou pozisyon, kòman nou ka fè nan diferan kòd, diferan kazye, diferan dwèt. Ok? Moun ki konn ap di m konsa, yo ta renmen solo nan tout manch gita, yo pa konn kòman pou yo fè. Ebyen, pou ta solo, pou ta solo, si ou ta renmen solo, l ap enpòtan pou aprann gam pentatonik de fa majè. Ok? M pral kòmanse avè nou. E gen yon ti leson m ap kite pou nou. Nou kapab memorize l pou nou kapab konnen kòman n ap fè gam sa a. Ok. Kisa l ye? Se gam 7 nòt majè a. Nou elimine 2 nòt ladan l ki se katriyèm nòt la, setyèm nòt la. La nou deja gen 5 nòt ki rete ki se gam pentatonik de fa majè. Ok, sa n pral fè la, n ap pran premye nòt la ki se fa, dezyèm nan se sòl, twazyèm nan se la, katriyèm nan se do, senkyèm nan se re. Padon, epi n pran fa ankò pou n kapab retounen. Si n kontinye vle monte. Wè. Nou wè kòman m ap jwe avè l nan manch gita, tout manch gita a. Se 5 nòt sèlman m ap jwe la. Ok, se sa. Do, re, fa, sol, la, do, re, fa, sol, la, do, re, fa. Nou wè? Ok. M pral moutre nou kòman nou kapab deplase nòt sa yo nan tout manch gita yo nan diferan kòd. M ap di nou kaz yo, dwèt yo, kòd yo pou nou kapab al aprann ti egzèsis sa. Trè senp. M p ap fè l twò konplike. Ok. M pran fa, dwèt 1. Sòl. Sòl, fa dwèt 1 sizyèm kòd premye kazye, sòl, menm kòd la, twazyèm kazye dwèt 3, la vid, do twazyèm kazye dwèt 1, re senkyèm kazye, menm senkyèm kòd la dwèt 3, fa. Fa dwèt 1, twazyèm kazye, katriyèm kòd. Lè m rive la, m pral fè, m pral fè yon, m pral janbe, m pral vole yon kazye ak ti dwèt 1 an, m tonbe nan fa, sòl, wè, sòl, apre sòl, la, sòl la se nan menm senkyèm kazye a m ye, katriyèm kòd, lè m pran la, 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 setyèm kazye, dwèt 3, la. Ok, la, do. Do a se senkyèm kazye, dwèt 1, twazyèm kòd. Re, re, setyèm kazye, menm twazyèm kòd la. Epi fa. Wè, fa kote m vin jwenn li nan 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, wè, 6. 6, sizyèm kazye, dwèt 1, dezyèm kòd, epi, oubyen si m pa vle fè l ak dwèt sa, m ka fè yon ti vole la, pou m ka jwenn espas pou m rive la. Nou wè la? Ok, ann fè l trè lan, pi lan. Vole. Ok, si m ban nou yon ti egzanp avèk gam 5 nòt sa a. Pa egzanp, m ka fè yon ti akonpayman nan fa majè. M ka, pa egzanp, avèk sèlman sa, nou ka enpwovize sou gam nan. Wè. Wè. Nou wè? Pa egzanp, sa k fè nou wè l sone bèl, se kèk teknik m mete e m ajoute ladan l. M pa fè, pa egzanp, si m ta fè l senp. Pa egzanp, nou wè kòman l sone, men si m mete teknik. Sa se teknik yo, se yon vibrasyon. Sa ki se yon pull off avèk tout yon vibrasyon. Slide. Ok, slide yo vrèman bèl. Wè. Wè slide yo. Wè slide. Vibrasyon. Hammer on. Pull off. Ok. Sèl avèk gam 5 nòt la. Yon egzanp, gen moun ki ta renmen konnen, gen moun ki ka ap di, lè l fin konnen 5 nòt sa yo, kòman l kapab fè melodi. Yon egzanp, melodi a se ou k pral kreye l nan memwa w. Se ou k pral kreye l. Yon egzanp, se pandan ou fin gen 5 nòt sa yo, ou konnen ki kote ou konnen kote ou ka fè yo, epi lè w fin fè yo, ou kreye melodi a, epi w al ajoute teknik yo ladan l, epi pou l sone nòmal. Ou ka fè nenpòt melodi, ou ka chante yon melodi nan lespri w epi w al fè l nan gita. Ok. Se gam pentatonic. Tout kote nou ap mache a se gam 5 nòt la sèlman. Aprann ti teknik m kite pou nou an. Epi lè nou fin aprann teknik yo, m pral montre nou pozisyon, konbyen pozisyon, 5 pozisyon ki nan manch gita a, kòman n kapab enpwovize sou yo. Ok? Nou wè? Se pa anyen li ye. Yon egzanp se lè m soti la. Wè. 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 Lè n fin konnen tout pozisyon sa yo nan manch gita epi lè nou fè yon melodi, yon egzanp si m fè yon melodi. Tan dan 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 tan. Sa se yon melodi de 1, 1, 2, 3, 4. Yon melodi de 4 nòt. Wè. Wè. Wè kote m ki ta rive? Nan fa. Wè. Wè. Yon egzanp se tout kote sa yo. M soti nan premye pozisyon, m pase nan dezyèm. M vin tonbe nan twazyèm. Wè. Si m vle m ka ajoute plis la. Wè. Sa yo se toutan m ap fè m santi ap desann nan lespri m. Se pa anyen ki difisil. Wè. Se gam pentatonik majè a. Fò nou fè anpil atansyon, anpil atansyon pou nou konnen kòman gam pentatonik majè a sone, avèk lè se gam pentatonik minè a k ap sone. Paske yo vrèman, e koulè yo vrèman diferan. Pa egzanp, lè w ap sone nan gam pentatonik majè, pou pa antre minè ladan l. Fò n fè anpil, anpil atansyon. Ok? E toujou rete branche sou chanèl Salomon Guitar. E mèsi avèk tout zanmi nou yo ki toujou ap sipòte nou, pataje videyo yo. Yo toujou kite kòmantè pou nou avèk lòt zanmi. Yo toujou voye lòt zanmi al abòne avèk chanèl sa a. Nou vrèman kontan. Nou vrèman apresye sa. E toujou rete branche sou chanèl sa a. E n ap vini avèk anpil bèl leson nou konnen k ap ka ede w, anpil teknik kòman w kapab solo. Ok, sèlman nou konnen mizik li mande nou dwe pratike anpil. Ok, nou dwe pratike anpil. Yon egzanp, gen videyo ki sou chanèl mwen an, mwen nou toujou ap mande, gen moun ki antre sou chanèl la pou la premyè fwa, yo toujou ap mande. E konsèy mwen pou nou aprè midi a, se lè nou antre sou chanèl la, lè nou wè yon videyo, e eseye gade tit tout videyo ki sou chanèl la pou nou wè si nou pap jwenn videyo nou bezwen an, ok. Bondye beni nou, travay ti egzèsis sa, epi nenpòt bagay kite yon ti kòmantè, ok, nap retounen ankò, Bondye beni nou.